Gwo bonjou bonswa mes amours kòman nou ye se avèk anpil plèzi mwen antre lakay nou pou m pote ti video sa pou nou mes chers amis nou wè foto sa nou ka pral di kisa kraze tabou pral pale ebyen jodi a mwen vin pale nou de respè nou dwe genyen nan tout tip de relasyon nou genyen kit se ak mari w kit se ak yon zanmi ti dam sa wap gade la li rele Naromi Oni li ap viv a Londres. 2 foto sa yo nou ka wè se 2 foto diferan nou ka menm di se fo, men se 2 foto ki verite. Ti dam ou wè ki byen makiye la se Naromi Oni e lòt vizaj la w wè a se Naromi Oni osi. Se yon zanmi l ki jete asid silfirik nan figi l ki fè l sa. E se te yon meyè zanmi li. Men rive akoz pa t gen respè nan relasyon an nan zanmitaj la, yon jou yo te nan yon diskisyon Nawomi te joure zanmi an lèd. Malgre yo te retounen pale, zanmi an te gade raj la nan kè li te gade rankin nan nan kè l. E nan moman opòten, li jete asid nan figi Nawomi. Lè l wè Nawomi ap pran pwomosyon nan travay, Nawomi popilè, epi li vin mete nan tèt li, ebyen, si Nawomi te di m lèd, ebyen se bote l ki ka fè l ap louvri kò l konsa, li deside li jete asid la nan figi Nawomi. Leson mwen tire nan sa, ou wè lè nou byen ak yon moun, menm si nou te byen ak li tankou sa nou pa konnen, kontwole bouch nou lè n ap pale. Pa di moun nan nenpòt bagay ou konnen ki ka blese l. Pa antre nan pèsonalite moun nan. Paske gen yon moun ou di yon bagay li p ap janm padone w menm lè nou te tounen byen ankò. Gen yonn ki ka padone w men li ka kanpe sou ou san l pa fè w mal. Men ou pa konnen ak kiyès moun w annafè. Fòk nou kontwole nou pa di moun nou byen ansanm ak yo nenpòt bagay. Gade sa ki rive Nawomi la. Se vre ti dam nan pa t gen rezon jete asid la nan figi l, menm si l te joure l lèd. Li te kapab kanpe sou zanmitaj la, menm si l te padone l, yo te ka pa retounen byen ankò, men pa jete asid la. Ebyen, li menm li pa t reflechi pou l pa jete asid la, li santi pou l byen. Kòm manzè te di l lèd, se pou l defigire manzè pou l fè l santi kòman yon moun lè yon moun lèd. Ebyen, zanmi m yo, pran ti konsèy sa mete an aplikasyon. Siveye bouch nou ak moun nou byen paske nou pa konn kè pèsòn moun. Nou pa konn kè moun. Gon moun ou di yon bagay jan m te di nou avan ki pap pran sa pou anyen e menm si sa ta fè l mal, l ap jis kanpe sou amitye a men li pap fè w mal. Men gen yon moun yon kè di w al di yon move bagay, l ap fè w peye sa trè chè. Si Bondye pa ba l pouvwa sou lavi w pou l ta retire lavi w, l ap fè w peye sa nan yon lòt fòm kanmenm. Mwen di nou babay a la pwochèn, mete ti konsèy sa yo an aplikasyon, veye bouch nou de sa n ap pale ak kèlkeswa moun nan, kit se zanmi, kit se pa yon moun ki pa zanmi, paske pawòl gen pouvwa, pawòl pwisan lè w di yon moun yon bagay ki blese l, Si se pa Bondye ki pran kè moun sa mwen di w moun sa ap fè w mechanste. Tchaw tchaw a la pwochèn se te kraze tabou.